Present. Anbasyon. Ekri pa Flaken. Madanm! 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 Ok la. Kisa w fè bri nan kay la konsa? Se pwoblèm w ap mache ban m menm? On rèv m fè wi madam. Sa l ye la? Jody! Madam. Apa w ap dòmi? M ap dòmi wi, madam. Ou bliye si w gen travay pou fè? M ap fè travay yo wi, madam. Ebyen fè sa rapid. Wi, madam. M pa santi m twò alèz non. Madam, vrèman nou imilye, mesye. Cheri, m gen anpil pwoblèm, cheri, ban m vag. M pa alèz. Cheri, ban m vag, cheri, m pa alèz, cheri. Pwoblèm. Ou ka di m yo rapid. An, cheri, ale. Ou konn mwen pa alèz bò kote nou chita la. Pa va di sa, pa di m sa. Se sa m toujou di. Se sa m toujou di, men pa m fè l vre. Ou pa bezwen fache pou sa. Ok? Kòman m pa fache a, cheri? Oh, ki mirak baryè moun sa yo ouvè? Jan m konnen yo estipid. Antouka, bon m fèmen vini. Demwazèl leve. Oh Bondye, gade yon mizè m ap pase non. Ki mizè w ap pase la a? Ou netwaye anndan kay la deja? Wi. Bon, limena a chita nan kay la, l p ap netwaye. Mache demwazèl. Oh oh! Konsa yo moutre w pou ranje kanape lakay ou? Se madanm nan ki te moutre m li konsa. Madanm nan te moutre w ranje kanape sa. Ou wè kanape sa yo ranje? E sousiye sa, gade pousyè, gade. Degaje w mennen sa yo ban mwen. Mouche yo ban mwen. M pral nan kizin nan pou m wè si w lave veso yo. Ranje yo ban mwen. Bondye, gade yon mizè non. Gade, gade, gade koze, gade rezilta. Johnny! Johnny! Ou pa tande mwen, mwen pale, gade veso lave la, gade veso lave la. Ki kote, ki kote sa ye la? Kote sa ye veso mwen, degaje w. Lè, lè w fin lave veso, pou lave, lè w fin lave, pou fè manje, lè w fin fè manje, pou al nan mache, ankò pou mwen. E pou pa jwenn li nan kay la, degaje w. M ap vin rele sa yo pou m pa jwenn ou lave veso, degaje w. Jodi. Fè mal. Mwen menm madanm. Vire la. Oh! M te di chita sou kanapé m nan. Leve madmwazèl! Ou genlè pa janm benyen, ou santi ti bèt. Madanm, poukisa w di m sa madanm? Gen dlo, ou pa pran dlo nan basen an pou benyen? Madanm, ou te ka nan plas mwen tou wi. Antouka, ou ka esplike m kòman manman ak papa w fè mouri? Se yon istwa ki vrèman tris madanm. M ta renmen konnen. Men m ka fè yon ti chita silvouplè? Ki bò w pral chita? Sou kanape m nan? Manman m te ansent mwen. Lè l te ansent mwen, li te ansanm avèk papa m. Kounya la, papa m t ap di m pou jete m paske l te di m potko prè pou l te papa bagay sa yo. Kounya manman m pa t vle jete m. Kounya l te vin abandone manman m avèk mwen. Kounya la, yon lè pandan manman m konn sa pa mache, m te a laj de 5 an. Kounya l ap pale ansanm avè m, l ap di m kòman m konpòte m, bagay sa yo. Piga m manyen afè moun, toujou saj, epi ret konsa l mouri. E apre sa, ou kwè nan sa manman w te mouri? La nan pran mari moun? Non. Jan w ye a la, humm. Antouka. Epi tou, demaske w devan mwen paske m gon moun ki pral vin la, pa mande Bondye pou m ta wè w kanpe la, pou ap fout epi tou santi ti bèt. Jan esplike m manman w mouri an menm. E papa w, ou pa gen papa? Sa papa yo te fè w? Mwen te di sa deja wi. Aprè sa lè papa m te vin abandone manman m, li te vin sòti l al travay Pòtoprens, sa se manmi m k ap esplike m istwa w la paske m pa t rekonèt papa m. E pa vòlè k tiye l? Non, kounye a pandan l ap. E ou menm, jan w fè sove? E pa m te ret kay yon dam, dam nan ap plede maltrete m bagay sa yo, kounye a la m te vin sove, m te vin kontre ansanm avèk madam Fedlove. Moun nan kay la. Oh, nou la wi. Oh, kòman ou ye? Cheri a. Kòman sa ye? M la ou konnen. Kòman sa ye menm? Ou wè m gen etranje? Leve! Alò gen yon fi sou tifi. Gade figi tifi an sou moun. Pa chèche m te di w al nan mache pou te ka fè manje a. Wi apre sa menm kòman w ye? Mwen m pa janm wè w. Ki mirak ou pase la menm? Bon ou konnen sa fè lontan mwen pase la ou konnen m pa twò gen tan. Ok. Apa sante sa ou byen nòmal ou anfòm byen klase. Merci beaucoup. Apre sa kòman manman w ye? Tout moun anfòm wi gras a Dye. Ok. Sa ye menm tout bagay ap byen mache? Gras a Dye tout bagay ap byen mache. Men bò kote pa w menm? Tout bagay ok. Ok. An palan de sa, m wè demwazèl sa. M santi ke ou pale avè l trè dwòl, m pa konnen pou ki rezon. M pa pale avè l dwòl non. Se yon timoun ki t ap pase bò lari a. Sè m nan te ranmase l, kounye a m jwenn li nan kay la. M pa pale avè l twò dwòl. Bon, m konprann sa, men imajine w byen, etanke yon imen, menm jan avè nou, alò, m pa swete w ta. E sa w vle di pa la a? Alò, konnen w ap pran pou li la? Se pa sa, cheri. Ou konnen mwen avè w nou pa ka nan. Li te ka ti sè w, li te ka yon kouzin ou tou, ou konprann? Ebyen, sa w vle di la? Si w renmen l, ou mèt pran l, w a mete l lakay ou. Non, e pa sa. Ou konnen imen li. Fò n ka jere sa. Demwazèl sa a, m twouve w pale avè l twò dwòl paske nòmalman, se yon imen tankou tout moun li ye. Ki bagay w ap vin di m la? Ebyen, w renmen l pou pran l pou met lakay ou, ebyen pran l w al avè l non. Se pa sa. Fò w ka konprann sa paske fò nou bay moun enpòtans. M pa t konnen w te konsa non. Ou vin lakay mwen la, se moral w ap vin fè. M te di m te bezwen moral. Wi, m pa ka fè w la. Depi la ou vin lakay mwen la, e la moral ou vin fè? E pa sa l ye, e pa sa l ye. Ki bagay w ap vin pale la? W ap leve, w leve sou bagay mwen, ou mèt ale, ou mèt ale, mete w deyò nan kay mwen an. Ebyen, se lavi. Gad jan yon mouche sou moun, m te bezwen fè w yon ou te pran. Ala moun mwen ti nèg la vini pou l vin gate san m la vin pran pou ti pèvès ki nan kay la la. M ap tèlman fè l bourike l ap sezi wè sa. M pral pase dèyè l epi m pa jwenn li fè ofis m ap manje l. Sa bagay la ye la mele wi. Men kòm on ewo m ye, on ewo pa ka pèdi batay. Wi, on ewo pa ka pèdi batay. M deja yon jif nan may mwen deja men. Sa k ap fèt? Koze Ajantin. Oh, ma nigga, men. You know me. Sa gen men. Kot demwazèl la? Yo, m pap ba w manti. Misye fò konprann mwen, fò konprann mwen tou wi. Ki fason m pral konprann ou la? Epi tann mwen m poko pale, m poko pale, fò tande m. Paske, yo, pandan m santi yon nyaj pase nan tèt mwen, m fon ti ap kabicha atè a, epi leve m leve, m pap ba w manti, m vire anwo m vire anba m pa wè lady a menn. Ou serye? Oh shit, m plis ke serye nan sans sa a man. Damn! Se pa janm serye vre. Manti. E pa fòt mwen menn, yon ti nyaj ki pase nan tèt mwen paske ou konnen. M pa kwè sa te ka kòz ou. Non, ou konnen nou te fè anpil, anpil demach lè pou nou te pran Lady a but m vin fatige, ou konnen sèl mwen menm ki te la tou, e m tap sèvi manzè an bagay ou konprann. Kote? Yeah, sa vle di fò n konprann mwen, fò n konprann mwen, sa te ka rive youn nan nou la tou. M poko janm konprann ou. W ap oblije konprann wi Achante. Yeah men pale klè men. M vle konprann ou, pale klè pou m ka konprann ou. What the fuck man, jan m di w sa la, m di w sa la e konsa l pase, li pa pase lòt jan ankò. Bagay ou bagay ou wè la anndan la pou mande, paske anndan la bagay la pase. Ban m di w, revo a pou m. Shit man, nan rèv ou ye oubyen? Di m klè non. Wè ban m di w, menm wè menm si m te nan rèv, paske m pa t gen zam nan men m, wè la m te ka toujou ap kabicha, li varye sou mwen. E tou, wè menm zam mwen li te ka pran nan moman an la paske m t ap kabicha, depi w ap kabicha ou pa gen kontwòl anyen non my nigga. E fucking lady a just varye nan men m. Wè de kote m kwaze avè l m ap plen tèt li wi. Yo men, sòlda pa konn ap dòmi, ou konn sa? Yo, e pa fòt mwen my nigga, yon nyaj ki pase nan tèt mwen. On nyaj? Yeah, G. Enben ok, mwen jiskaprezan m poko janm konprann ou. Fò w konprann mwen wi. Enben ok, m lage w. Sèl sa m di w, m panse w fè apèl a konsyans ou my nigga. M lage w. Yo, G-Bobby, ou granmoun sou pou konprann mwen tande. Yeah man, ou pa ka gason pou lach man. Sa ka rive m konprann ou men ou pa ka gason pou lach. Se pa fòt lach la non frè, e fòt dòmi an frè. Kòm e sòlda sòlda lè yap jije yo di bagay sa yo men nou pa ka fache poutèt sa non man. Nou granmoun sou met fòs man. Epi n ap pral pran plizyè dezè peti man. Ou konprann? Sa yo pral konprann sa. Yo, ebyen, dosye a nan men m frè, dosye a nan men m. A men jere sa men, jere sa. Yo vire men. Shit man, son pwoblèm mwen la, kèt. Yon konprann mwen, yon pa konprann mwen. E l just vire do l la li, m pa konn sa k nan may li, èske l p ap di bòs la sa? E si l di bòs la sa la, m nan pwoblèm e m ka pèdi plas mwen. Shit, what the fuck? E fucking lady sa la tou la, yo men. E bagay men, wè. Damn. Se met granmoun sou ou la ba. Wè la, wè la, wè la, pral kòmanse. Wè sa m jwenn la. Mouch pa pase devan m la. Wè, m tou ba wi frè. Mouch pa. sa, gen lapè. Anyen, bro. Sa k pase menm? E pase m ap pase la, m wè w la, m wè w. Sa ou regle menm menm? Ah, monchè, api yo la non, menm, sa w konnen. Ou vin vizite bagay la, papa? M vin vizite biznis lan la, menm. Ebyen, ou konnen pwoblèm peyi, tout bagay oblije fèmen, so nou te balanse. Nou oblije fèmen la tou. Yo, ebyen, ban m di w, men, chèf, sa m wè m te pran nimewo la pou m te ka pale, m gen anpil bagay pou m pale avè w menm. Ban m di w, chè jou, e lè n te, lè w te vin kote avèk Ti Flo a menm. Ya, m sonje. Ou sonje lè w t ap ouvè machin nan, ti dam ou te ouvè, lè w te ouvè pòt la, cheval la te kraze nan men nou? Yes, yes, ti madanm, lè m t ap ouvè pòt machin nan, lè l t ap fè bann stupid li t ap fè a. Wè, wè, men, e ti dam sa yo. Sa w kwè m ta voye pou fè w menm? Ti dam sa, m remake menm sou li plizyè fwa, m wè se yon moun ki gen pwoblèm menm. Se yon moun k ap kòmsi prete a moun k ap travay a moun yo. Ou konprann sa m di w la? Paske m pa t renmen jan w te fè la, jan w te kraze chanpal la epi ou pa t fè anyen pou li. Li ap plenyen ba w, li te di w kòmsi ba yo pa pou li, chanpal la pa t pou li, ou konprann? Sa vle di m ta renmen pou ta rejwenn ak ti dam nan menm. M ta renmen, m t ap, kòm e patnè mwen, m te vle ba w konsèy sa, m ta renmen pou rejwenn ak ti dam nan paske ti dam nan pa nan yon bon eta. Paske pou ou wè, imajine w pou chanpal sa w kraze a menm ou pa konn sa l pase. Ou konprann? M ta renmen pou ta rejwenn ak ti dam nan pou ta jere sa avè l. Swa m pa konnen, swa se kòb la w ap remèt li pou ba ou, kòman w ap fè, men m ta renmen pou ta jere sa. Ok, bon, m eseye konprann ou pale avè m. Epi ou antre nan konsyans mwen. M panse avan, m pa t gen sa nan tèt mwen kòmsi pou m t al chache jwenn li, pou m te pale avè l e mande l padon pou sa. So, pou mwen, sa pa tip de moun kòmsi m ta pral nan pale avè l. Men ou pale avè m, m eseye konprann. E li se yon moun menm jan avè m vrèman. Wè. E Ayisyen li ye menm kote nou sòti. Ya, m panse lajan pa ka fè m inyore yon moun nan yon pwen ki di ke m pa ka kanpe pale avè l. M ap fè sa menm. Men èske w gen yon ide nan ki andwa m te ka jwenn li yon fason pou m pare erè sa a? Bon, m pa tèlman konnen non, paske pi souvan nan lari m wè l. Pi souvan nan lari m wè l, ou konprann? Ok. M pa tèlman konnen, men m ta renmen kòmsi pou ta tcheke, kòmsi moun pou ou konnen ki ka konnen pou jere sa. Paske pi souvan nan lari m wè l. Ok, wè. M pa tèlman konnen. Men m pa tèlman renmen sa m te pase di w, m byen kontan. Ou tande konsa men fò m toujou pale, ou konprann? Ebyen n ap pale. Toujou pale, patnè nou ye, sa k gen n ap toujou fè w konnen nou pale. Ebyen ok, bye. Ebyen ok, m pa reponn. Ebyen ok. Yeah. Fè pridans a lari an. Ebyen ok, bro. Ebyen ok, bro. Kèt mesye. Fò m jere bagay sa vre wi men. Aprè chanpay sa, m pa konn nan ki tribilasyon m lage l. Fò m jere sa. Mesye, ba depi maten m pa wè nèg yo menm, sa k pase? Nèg yo ap fè vakam sou mwen kounya la. Yo kite m vin nan baz anvan menn. Ah! Oh! Gade mwen lè m ap di sa, sa k pase? Apa nou, ou pa janm pa nan baz ou menm? Ah, m nan baz wi nèg. Kot madanm ou? Ah, madanm nan nan nèg li la ou konnen. Ah monchè, ou toujou nan baz an premye menn. Ya menn, ou konnen m toujou nan baz wi menn. M toujou nan baz. Ah, ou gen madanm monchè, fò bay madanm ou ti tan menn. An kòmsi pou m nan baz se e madanm pou m pa gen? Ah monchè, fò bay madanm ou ti tan menn. Ah, m ap bay madanm nan tan menn. Men kòmsi m respekte baz, m respekte lè. Ou konprann? Imedyatman m respekte lè w ap wè m la. Nou menm nou pa kilè nou konn pa bon bon gade lè patnè a pa janm vini. Ou ponktyèl. Se konsa nou ye. Wi, m ponktyèl menn. E bon. M respekte lè menn. Adonè. Koupe. Men sa k pase nou la? Chita non frè. M ap chita nan twò sant. Sa ko ah chita la pa kòmsi ou pi fò pase nou. Adonè. Pa remake m te toujou nan baz anvan menm. Hein? Ah Teresa, toujou nan baz avan. Ou pa gen madanm? Kòmsi pou m nan baz avan mesye fòk se madanm m pa gen pa vre? Ah men wi paske ou pa gen madanm ou pa gen lòt. Mesye sa n ap fè menm? Nou pa ka ret tout tan se nan baz sèlman nou ye. Fò n fè yon ti pwogram tou. E vre apa nou pa dwe ap ret nan baz konsa non. Sa n di an e vre wi. Kòman n ap planifye la? Sa n ap fè? N ap pran plezi pisin? E sa l ta dwe ye? Li t ap bon vre wi nèg. M ta renmen sa. Kòm m pa rekonèt madanm nou, nou ap tou vin a madanm nou. Oh, ou ta rekonèt madanm vre nèg. M ta wè fòm ret fidèl ansanm avè a. Si l pa, si lòt yo pa pi bèl pase l. Ey, banm di nou bagay, m sispèk nou gen pwoblèm a fidelite m nan menm. Sa k genyen? Ah, m pa renmen sa. Wi, ok, sa k genyen? Kisa k genyen? Ou pa di pou m te swiv nou. Wè talè l ap sot fè yon ti fanm. Hein, ou mwen pa ka fè sa. Hein, yon sèl la, yon sèl la. Se premye pwoblèm nou gen, nou gen pwoblèm anbisyon lakay nou. Nou pa ka rete avèk yon sèl ti grenn. Nou gen pwoblèm anbisyon, kòmsi depi nou wè yon fi, kòmsi si se nou bat. Nou renmen anpil, nou renmen anpil. Nou renmen anpil? Wi. Tankou m ap pran yon sèl chak jou m ap ba li, se menm. Lè m pran yon sèl la, m wè l pa dous men. Li anpil m renmen, bay, anpil, bay. Anpil, anpil ou renmen? Anpil m renmen rad, anpil konpa. Sa m di nou, nou sonje m te di nou yon bagay dènyeman. M te di nou, yon nèg ka mouri ni pou fanm, ni pou kòb batay, konprann, ni pou lizyè tè. E m poko mouri. Koupe. E pa misye, sa k pèd la e nan madanm ou li ye. Nou pa poko gen rive sa vre. Ann kite sa, ann kite sa, ann planifye pisin nan, e sa nou vin planifye la. Non, pisin nan ap bon vre, sa w panse? Sa nou panse si n fè l lòt dimanch? M ap follow pa de wi. A de? Non, m pap ka. Kòmsi chak moun pral a madanm yo? Bon, chak moun pral a madanm, pral a madanm ou yo. M ap chwazi youn, m ap chwazi youn. M ap chwazi youn sèlman, m ap chwazi youn. Mesye, bon mwen kiyès m ta chwazi? M pral fè yon bagay la, m pap rete non. Mesye, m pa rete non. Anben, jan nou di an. Men w ale bonè, papa. Nou di sa, ou pa. Wè, m toujou la, mwen pandan se tan nou menm nou vin apre, apre sa, gade. Misye, ale misye pa lwen madanm li menm mwen m ka tou ale. Pran, pran, ale menm. Enben, mwen m ap vire, m pa gen madanm m pral wè frè m. Li menaj mwen, li pa ret pre. M pral dèyè lòt, m pral wè si m wè lòt la anba, sa, sa anba. W ap pase anba isi? E mwen m fè isi menm kote a misye. E n ap pale, ok. Yeah. Pa konn si m pa deranje w sou wout ou, but mwen se Harmony. Ciara. Ok, m kontan kwaze w Ciara. But m pa konnen eske ou kwaze avèk demwazèl sa sou wout ou? Non. But li se yon moun ke m gen bezwen anpil. E li te gen yon pwoblèm. Anfèt, m te frape l. Epi m te meprize l, m te jis vle jwenn li pou bagay sa. Oh mon Dieu, m pa ka jwenn li. M pa ka konn kote l ye menm, m pa konn sa m dwe fè. M pa konn ak kiyès m ta dwe kwaze la ki ta pou mwen kontak mwen. Oh, sa pa Mano? Se ka byen konn moun m ap chache a menn. Mano, sa k gen la frè m? Yo gran frè, sa k genyen menm? Monchè, pwoblèm menn. Sa k genyen menm? Pale avè m frè m. M gon istwa trajik. Epi, pandan m ap ouvè pòt machin nan, m frape yon demwazèl. M meprize l tou sa, malgre tout jan l pale avè m, men m pa okipe l, but m konnen nèg kòmsi nou gen tout sa n gen bezwen. Nou ka travay, manman n pa Ayiti, papa nou pa Ayiti, e n gen biznis n ap jere. So, m eseye meprize l. Men, m gon patnè menn ki te avèk Jiven Flora, misye rejwenn mwen aprè. Monchè, misye pale avè m, konsyans mwen repwoche m menn. Mesye sa li repwoche w vre. Alò pa de moun li ye, alò petèt se ka yon bagay yo te voye l achte, èske w konprann? Epi tou, tout sa ka ladan l epi li ka ap mal viv tou, fò ta ka jere sa vre, e di a. Men an palan de kiyès menm? Monchè, se yon demwazèl, m pa fin konnen l twò byen. But m panse w ka wè foto a, men sa se foto l. Ah, ok, ok, mwen. Monchè, li te gen yon chanpay nan men l, chanpay lan kraze. Malgre tout jès li fè men, li frape vit machin nan, m pa t okipe l, m te ale m repouse l. Men, apre zanmi m nan fin pale avè m, men konsyans mwen repwoche m. M a la rechèch li, m pa konn sa m dwe fè, tout kote m pase, m pa ka jwenn li. M vle prezante eskiz mwen. Mwen konnen tou, bon, gen de bagay ou te dwe fè tou, paske ou konnen e de imen nou ye, alè di ou fò ka metrize sa, menm ke ou se yon gran nèg, m konnen tout bagay ap byen pase pou ou, paran w pa Ayiti, w ap. Alò nòmalman, se konsa ou dwe jere bagay yo, bon, gon kote m souvan wè l rantre, men eseye montre w kote a, ou konprann sa m di w la, ale m ka montre w non frè m. Paske ou konnen, gen de jan ou dwe jere tout bagay, men konnen moun sa yo dwòl baz, m te rantre kay demwazèl la deja.